kòman nou ye, kòman nou ye, se yon plezi pou mwen, pou mwen antre nan kay la, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm. Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou. So nou ka wè mwen ak menm rad la, guys, so mwen fè videyo sa yo menm lè, so mwen fè yo menm lè. So anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil, guys, wow, mwen renmen nou anpil, mèsi pou sipò nou. Bizou, guys, bizou. So sa m pote pou nou jodi an la, se yon collab ke mwen fè avèk Bèl Tèt Grenn, guys. So si w pako al abòne avèk Bèl Tèt Grenn, so mwen swete pou al abòne avè l. M ap mete link channel li anba videyo a, m ap ekri li pou te ka ale abòne avè l. So lè w rive di se Elda Delva ki voye w. So mwen renmen nou anpil, guys, mwen love nou. Kisa collab la di? Collab la di ke 5 peyi ke m ta renmen ale vizite. Ou ta renmen konnen 5 peyi ke Elda ta renmen ale vizite, anben gade videyo a, gade videyo a, gade videyo a, gade videyo a. So, ann nou kòmanse, guys. Premye peyi ke m ta renmen al vizite, m ta renmen al vizite China. Sa fè m ta renmen al vizite China? M ta renmen al vizite China paske m ta renmen al achte rad la. Mwen renmen tchanpan anpil, guys. Malgre ke kounye a, so m rete pou kò m, so m bese sou sa, men lontan, m te konn achte anpil bagay. So kounye a la, m ralanti. So m renmen tchanpan anpil. So m ta renmen ale China pou m al achte rad. So gen zanmi m afriken ki konn al China, ki vle al achte bagay la, epi tou la li vann, la li revann, li revann yo. Tankou la konn achte cheve, li konn achte rad, li konn achte soulye, wow. Lè li ale, li konn vin avèk kenpòt 3 malèt, guys. So m ta renmen ale China pou m al achte rad. Se pou sa m ta renmen ale. M pa ta ale pou anyen ankò, pou rad. So m ta renmen ale la pou m al achte, paske m renmen achte. Wi, guys. So dezyèm kote m ta renmen ale, dezyèm peyi ke m ta renmen ale, m ta renmen ale an Brezil, guys. M ta renmen ale Brezil. So lè m ale Brezil, m pa konnen si yo menm kote. M ta renmen pase kote ki gen Ayisyen ki YouTuber yo, m ta renmen ale la, swa Brezil oubyen an Chili. So m kwè, m pa konn si yo menm kote, men etan m Brezil, m t ap tou pase Chili. So si se la, si gen Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv la, ki YouTubers ou YouTubers, so m ta renmen ale la pou m te ka fè kèk videyo avè yo, pou m te ka pale, m t ap renmen konnen kijan y ap viv, kòman yo ye dèyè a. M ta renmen al vizite la anpil. Se youn nan kote ke m ta renmen al vizite. So, m ap di moun Brezil yo, mwen renmen nou anpil. Depi w ap swiv Elda, m ap di w mwen renmen ou anpil, anpil. Kèlkeswa kote w ap viv la. So, mwen renmen nou, guys, anpil, anpil. So, moun Brezil yo, mwen love nou. So, yon lè kanmenm, m ta renmen al vizite Brezil. Kiyès Etlouma ap viv Brezil? M ta renmen ale vizite Brezil pou m te ka rankontre avèk Etlouma, m te ka fè videyo avèk Etlouma. So, si w pako al abòne avèk Etlouma, m swete pou w al abòne avè l, w ap renmen chanèl li a anpil, anpil, guys. So, lòt kote m ta renmen al, yeah, gon lòt Ayisyen ki Brezil ankò, m kwè, m kwè Brezil l ap viv tou, m kwè, m gon ti chirèt. Querida Gina, m kwè rele konsa. So, m pa sonje non an. M ta renmen al Brezil pou mwen fè videyo avèk tout YouTuber ki ap viv Brezil yo, guys. So, twazyèm kote m ta renmen al vizite, twazyèm kote m ta renmen al vizite, m ta renmen al Bahamas. M ta renmen al Bahamas pou m ta renmen al Bahamas pou m te ka al enjoy mwen, guys. M ta renmen al Bahamas. So, Bahamas, m gen zanmi m ki ale Bahamas, ki ap pale m kòman bagay yo ye, kòman yo t ap enjoy yo. So, m ta renmen al Bahamas pou m al enjoy mwen, guys. M renmen, nan yon sans, m pa yon moun ki twò, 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 twò renmen fun, but m ta renmen al Bahamas pou m al enjoy mwen, guys. M ta renmen al Bahamas. So, Bahamas, m ap vini sou. M ap vini sou Bahamas. Pou mwen menm, anvan ane a fini, m ta renmen ale 5 kote. 5 kote m ta renmen al vizite, oubyen pi piti ke sa. M ta renmen al vizite kote ki gen kèk Ayisyen, Ayisyèn nan, ki sou YouTube lan, k ap fè YouTube. M ta renmen ale la, petèt nou ka al manje, petèt nou ka pataje dè zide, petèt nou ka fè kèk videyo ansanm. So, m ta renmen al anpil kote, men pou kounya, nan yon sans, m fè yon ti pè. Paske gon avyon ki te sot tonbe, avyon sa t ap, avyon sa pase an Ethiopia, gon avyon ki sot tonbe, sa vrèman tris nan yon sans. Katriyèm kote m ta renmen al vizite, m ta renmen al Jamaica, m ta renmen al Jamaica, guys. So, m pa ale la, m konnen gen anpil moun ki fèt la, e ke m gen zanmi m ki Jamaican, so yo toujou ap pale m de la, so, epi tou m wè moun ki ale nan vakans la, k ap enjoy yo, so m ta renmen ale Jamaica pou m al enjoy mwen. Men, nan yon sans, m pa konn vwayaje pou kont mwen. Lè m vwayaje pou kont mwen, se lè m pral wè ti mennaj la. Se se lè m pral wè mennaj mwen, fiyanse mwen, m konn vwayaje, men apre sa, nan yon sans, m pa konn vwayaje pou kont mwen bagay sa. Men, m ta renmen al vwayaje. So, depi gen moun sou YouTube la ki pral vwayaje, oubyen ou ta al vizite yon kote, jis fè m konnen, di Elda, m ta renmen al vizite tèl kote, so an nou fè plan, an nou ale, m t ap kontan al avèk nou guys. M t ap kontan pou m te ka al vizite kèk kote ansanm avèk nou. So, an senkyèm peyi ke m ta renmen al vizite se Bora Bora, guys. M pa gen lajan pou m al kote sa, paske m pa, non, se m pa gen lajan, paske kote sa, li koute anpil lajan, li koute anpil lajan pou ale la. Sa fè m konn pale de peyi sa, se paske gen YouTuber ameriken ki gwo YouTuber ameriken m konn swiv. So, lè m gade YouTube videyo yo, yo konn ale nan vakans la, yo konn ale enjoy yo, se bèl kote, mwa, bèl kote, bèl bagay. So, m ta di, kòm m ta di se paradi, se sou lanmè a ke ou dòmi. So, yo fè kay, ti kay. So, bèl bagay, guys, bèl bagay. Bora Bora, se youn nan peyi ke m ta renmen ale vizite. So, la chè anpil, anpil. Kòb la chè anpil. Tikè a vann chè anpil, anpil pou te ka ale nan peyi sa. Men m ta renmen al vizite la. M ta renmen al vizite Bora Bora, guys. Se youn nan kote ke m ta renmen al vizite.